Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm jodi a. Jan nou kapab wè an, m pote yon griyo pou nou, vyann. Ok, la, m pran sitwon pou m ka netwaye vyann nan, pase sitwon, m retire tout ti vlen, grès m pa t vle k ladan l, m retire yo deja. Alò, m ap pase sitwon, nou ka pase sitwon e zoranj an menm tan, oubyen zoranj sèlman, oubyen sitwon sèlman. La se dlo pou m ka chode vyann nan, ki gen pèsi, sitwon, pi sèl. La, m jis ap montre nou kote mwen retire grès lan ki te nan on vyann, e grès e po an menm tan. Grès lan te o milye, m retire l, se sa. Donk, la se epis mwen pou m marinen vyann nan. Sa se sitwon, sa se piman pike, sa se goya, sa se matouk, se yon piman pike li ye. Wè. La m ap chode vyann nan. Se vyann kochon, mwen chode l. M chode tout lòt vyann, sèlman vyann bèf m pa chode. Men m chode tout lòt vyann. M ap retire l nan dlo a. Apre sa pou m al marinen l. Wè. Se sa. La nou pral pase a marinen vyann nan. M fin retire l nan dlo a. M ap ajoute epis. Byen prepare epis sa. Epi vyann nou ap pafè. La m ap mete asid mwen. Pou vyann mwen ka gen bon asid. Answit, m ap mete goya. Nou ka itilize magi nan plas goya si nou vle. La, m ap mete yon ti pwav pou l ka ba l yon ti gou, pou l ka fè l yon ti jan cho. M renmen sa, menm si m ap met matouk tou, yon ti piman. La, se matouk mwen m ap mete ladan. Nou pa bezwen m montre nou, m pa mete lwil vyann, se bagay ki gen grès, sitou vyann kochon, anpil grès. Donk, epi yon vyann ou pral bouyi, yo pa konn mete lwil konsa nan vyann ou pral bouyi. Des choses comme ça. Epi nou pral wè grès k ap rete sou ti rès dlo k ap gen ladan nan. La, m ap mete yon ti sèl. Epi m marinen vyann mwen, se sa. La, m te fin marinen l, brase l, epi m te mete l nan frijidè. Sa se le landemen ke m ap fè l. Sa, m pral vide l nan chodyè a. M gentan mete chodyè m sou fou a. Epi m ap pran piman dous mwen, m pike jiwòf ladan pou leve gou. Sa se pèsi mwen m ap mete. Kounye a m pral vide l nan chodyè a pou m ka mete dlo, pou m ka mete vyann mwen bouyi aprè pou m fri griyo a. Se sa la m ap vide l nan chodyè a. Kounye a m pral mete dlo pou vyann mwen byen bouyi pou l kuit. Ok, tout asizonman, depi ou mete vyann ou bouyi, ou mete dlo, depi dlo an vin diminye, swa l seche nèt oubyen rete yon ti kal, tout asizonman vin antre anndan vyann nan. Pa gen bagay lè w met dlo, vyann p ap antre nan asid, no. Sèl p ap antre, no, tout ap antre ladan. Donk, se sa, m mete dlo pou vyann mwen ka bouyi. Ok? Epi, talè nou pral wè, vyann mwen ap kuit. Se sa, m mete dlo pou l bouyi. Wè, vyann nan fin bouyi, li kuit. M pral pran yon mòso pou m montre nou ke li kuit. Epi aprè, m pral fri vyann mwen. Pandan m ap fè sa la, se yon plezi pou mwen, pou m remèsye tout moun an jeneral ki abòne avèk chanèl la. Oh my God. Mèsi, mèsi, mèsi bokou. Donk, se vyann nan, jan m te di nou an, m ap montre nou ke li kuit. Ya. Li gen tèlman bon sèl, bon asid. Oh. M pral vide l nan veso a, epi m ap mete chodyè m cho pou m ka al fri vyann nan. Wè, m vide l. Kounye a m pran sa pou m ka dekrase l, chodyè a. Apre sa m met chodyè m cho epi m mete lwil pou m ka fri vyann nan. Ti sòs sa tèlman gou. Li bon anpil. Se lwil mwen, m pral mete nan chodyè m ki t ap cho. Li fin cho, kounye a m ap mete lwil pou m ka al fri vyann nan. M pral pran l, mwen mete l nan chodyè a pou l ka fri lè chodyè m fin cho. Men n ap toujou wè m ap kouvri l. Sa k fè m ap kouvri l jis pou m pa brile, m pè pou m pa brile. La m bese volim nan. Depi w wè m dekouvri l, m bese volim nan. Ok. Kòm m kouvri l, m remonte volim nan paske l gen po ladan l, li ka pete sou ou, l vole sou ou. Si w gen fritez, la s on lòt bagay, li p ap vole, fritez la ap kouvri tout bagay. Men m fri l nan chodyè, se pa menm bagay. Alò, e sa k fè nou wè m gen yon kouvèti nan men m, m ap kouvri l tanzantan. M pè pou m pa brile, m deja gen kont brile sou mwen deja. Se sa, wè m kouvri l, jan m te di nou an, m dekouvri l, avan m dekouvri l, m bese volim nan, m fè yon ti kite l, epi la m ap retire vyann nan, m pa kite l frèt frèt non pou vyann nan lwil pa rantre ladan l twòp, chita ladan l. Donk, wi, se tout sa m te pote pou nou, talè m ap montre nou asyèt la. Donk, ou menm ki t ap gade ti videyo sa a, si w renmen l, si w te renmen jan m fè griyo a, pa bliye abòne, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen pou di m si se konsa w fè griyo, epi pataje videyo a. Answit, nou pral wè asyèt la, wi, jan m te di a, epi n ap wè ankò nan yon lòt videyo, mes amours. Pa bliye, tout moun, tout moun nèt kite yon mesaj pou mwen, anplis like, pataje, epi pou nou di m si se konsa nou fè griyo. Chak moun fè manje yon jan, men se konsa m fè griyo pa m nan. M ap retire l nan lwil la. Si nou vle, nou ka kite l fri pi sèk. Si nou vle, nou ka fè l mwen sèk. Donk, se chwa pa nou, jan nou renmen l, gou nou. Ok, mwen di nou tout babay, n ap rewè ankò nan yon lòt.